Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Sa fè m oblije di bonjou e bonswa paske chak moun diferan kote yo ye pral gade videyo sa nan yon lè ki fè yo plezi. Si w poko abòne avèk chanèl mwen an, abòne avèk li. Si se premye fwa w ap gade videyo sa, pou Facebook kapab notifye w. Aktive ti klòch notifikasyon an pou chak fwa m lage yon videyo pou Facebook kapab notifye w. Se Yolin Teknoloji. Se sa sèlman w ap ekri konsa w ap kapab abòne avèk chanèl mwen an. E pa bliye tou mwen gen yon paj Facebook ki se Yolin Teknoloji tou. Ladan w ap jwenn anpil bagay tou. Si sa fè w plezi, ou kapab rantre ladan. Jodi a, kisa nou pote pou ou? Se kijan ou kapab konnen si yo pirate WhatsApp ou. Kijan w ap fè sa pou w kapab konnen èske yo pirate WhatsApp ou? Ann ale. Pou w kapab wè èske yo pirate WhatsApp ou san nou pa kenbe w anpil. W ap klike sou WhatsApp ou. Lè w rive la, lè w fin ouvè WhatsApp ou a la, ou prale nan 3 ti pwen sa yo anlè a la. Apre sa, ou prale nan WhatsApp web. Wè la. Lè w rive nan WhatsApp web, si yo pirate WhatsApp ou a, ou p ap wè ti kòd Sky sa parèt la. Men depi w wè ti kòd, ti bagay nwa sa parèt la, kòd sa parèt la, WhatsApp ou a pa pirate. Donk, se konsa l ap parèt si l pa pirate. Men si l pirate, w ap wè Google make la. Si yo pirate WhatsApp ou a, w ap wè se Google ki make nan plas sa la. Kounye a ou menm pou w kapab dezaktive l, kisa w ap fè? W ap klike nan OK nan Google, w ap wè k make la, w ap dezaktive moun ki pirate WhatsApp ou a. Men, pa bliye y ap ba w yon nonb de tan oubyen 24 èdtan pou w kapab rejwenn WhatsApp ou a. Men si yo pa pirate, w ap wè li parèt jan li parèt konsa nan videyo a. Donk se ti enfòmasyon sa m te pote pou ou, m swete ke n ap aprann ansanm avèk mwen. Chak fwa mwen moute sou paj mwen an dirèkteman, se pou m kapab enfòme nou. Depi WhatsApp la pa pirate, w ap jwenn li jan l ye a konsa. W ap wè kòd sa make konsa. Men si li pirate, ou p ap wè kòd Sky sa moute la. Donk w ap wè se Google k ap moute nan plas li. M pa oblije fè yon lòt videyo pou m montre w men kijan w ap wè yo si yo pirate. Si yo pirate l, ou p ap wè kòd sa moute la, w ap wè se Google ki moute nan plas li la. Mèsi anpil, se sa mwen te pote pou nou. Abòne avèk chanèl mwen an, se Yolin Teknoloji ki antre lakay ou. M ale, m ap vin ak lòt bagay pou ou. Mèsi anpil. Abòne, pataje, kòmante.